Chè byeneme, ankò yon fwa, mwen salye w. Mwen antre lakay ou sou TV an, sou telefòn nan, kèlkeswa kote w ap gade chanèl sa. Alò, nou di Bondye yon gran mèsi ki rann li posib pou nou kapab rantre nan yon lòt semèn, pou nou kapab ouvri yon lòt sijè. Donk, sijè sa ke nou pral pale mentenan, se diferans, la différence entre tourner la page et baisser les bras. Donk, se yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan, espesyalman pou lè jèn. Li pou tout moun, men nan tan sa la, donk mwen twouve sijè sa ekstrèmeman enpòtan. Alò nou pral fè yon ti pale, pran tan w pou kapab tande kisa ki pral pale. Bondye beni. Différence entre tourner la page et baisser les bras. Donk, gen yon diferans entre tourner la page et baisser les bras. Tourner la page, se lòske ou kapab bliye yon epizòd nan lavi w oubyen yon erè ke ou te fè. Epi ou vle pase trè sou sa, donk pou kapab bliye sa, epi pou kapab avanse vè lavan. Mentnan, gen anpil moun ki pa kapab, gen anpil moun ki pa kapab vrèman bliye, donk, bagay ki pase nan lavi yo. Gen anpil moun ki pa kapab ale vè lavan akoz de seri de bagay ki te pase nan vi yo deja. Anpil fwa, tout sa yo te fè nan pase yo toujou swiv yo. Li toujou rete nan lespri yo. Donk, nan kè yo, sa vin rann yo pa ka viv dans le présent vrèman. Donk, sa a se yon pwoblèm. Donk, menm si moun nan ap viv dans le présent, donk, kè l toujou gen yon bagay k ap rimine ladan l akoz yon bagay ki te fèt nan pase yo. Donk, epi li rann yo pa ka avanse vè lavan. Donk, anpil bagay vin yon obstak pou yo. E sesi, sa pa sèlman deranje yo pèsonèlman, li deranje moun ki pral antre nan vi yo tou. Donk, imajine w ou te fè eksperyans avèk de gwoup de zanmi ki pa t yon bòn eksperyans. Mentnan, ou pa vrèman tounen lapaj, epi ou pral rankontre avèk de nouvo zanmi. Èske ou wè nan pwoblèm ou pral mete moun? Donk, sa a se yon pwoblèm. Paske gen eksperyans ou fin fè, aprè yon nonb de tan, menm si eksperyans la pa t yon bòn eksperyans, donk fòk ou kapab tounen lapaj e pou kapab ale vè lavan. Mentnan, si ou gen menm mindset sa a, ou toujou kenbe menm tout sa ki te pase yo aprè dèzane, aprè dè mwa, li vin yon danje pou lavi pa w, espesyalman, e answit lòt moun ki va antre nan lavi w. Paske li toujou rete nan ou menm yon pwoblèm deja. Donk se pa byen sa. Donk reyèlman. Alò nou pral antre kounye a nan kisa ki bese lè bra. Donk se reyèlman enpòtan. Mentnan bese lè bra li menm, se yon lòt aspè. Se pa menm avèk tourner la page. E m pral bay de egzanp, pafwa se bese pou bese lè bra, ou pa sipoze tourner la page. E pafwa se tourner la page, ou konprann, ou pa sipoze bese lè bra. Donk mentnan, bese lè bra, men kisa li ye li menm? Donk se lòske ou abandone yon bagay ke ou pa ta sipoze abandone. Donk yon moun ki bese lè bra, donk se yon moun ki pa vle batay. Ou konprann? Ou p ap janm genyen sa w vle genyen si w abandone. Donk ou p ap ka pwopriyetè yon kay, donk si w sispann travay. Ou p ap ka genyen de diplòm si w sispann al lekòl. Donk, e pa nan rèv diplòm nan ap vin jwenn ou. Donk, se pa achte ou pral achte l. Donk, se aprann pou aprann, pou kapab acheve kisa w vle nan lavi. Donk, ou va leve yon granm maten, ou posede tout sa w vle. Kèlkeswa sa w vle a, donk ou sipoze gen sa ki rele rezistans, epi pèsiste. Donk nan lavi ap toujou gen dè erè. Se atravè erè ou pou kapab aprann epi kontinye pèsevere, pou kapab rive donk nan sa w vle atenn. Pa gen anyen k vini konsa konsa. Donk se moun nou ye, nou pa zanj. E menm zanj yo, donk reyèlman, e pa tout bagay yo jwenn konsa konsa. Gen travay pou zanj la fè. Nou wè nou pa rantre nan labib, men sa m ap di w yo la, e bay reyèlman. Donk sèjisi jèn yo, yo pa vle avanse nan yon nivo parèy. Donk yo vle chita, epi tout bagay ap vin jwenn yo. Ou konprann? Donk jan m t ap di nan yon videyo dènyèman, gen timoun ki pa al travay ankò, ki nan laj pou travay, ki di w manman l ak papa l ap ba li. Sa vle di l pa gen yon sans de, kòman m te ka di sa, l pa gen yon sans de responsablite lakay li ki pou pèmèt li kapab fè dè choz. Paske gen yon laj timoun nan rive, ou pa ka ap lonje bagay devan l ba li. Donk sa e gate timoun. Nou konprann? Donk gen yon laj timoun nan ye, donk fò l kapab a jere pou tèt pa l. Se sa k fè w ap wè gen de seri de timoun nan kote pou yo ta tounen lapaj, yo pa tounen lapaj. Yo bese lèbra. Kote pou yo ta bese lèbra, donk yo pa bese lèbra, yo tounen lapaj. Donk ou nan yon relasyon, relasyon an li twòp pou ou. Ou konprann sa m di w? Donk, reyèlman, la a, ou pa bese lèbra. Ou tounen lapaj. Wè, epi ou kontinye travay sou rèv ou, ou kontinye al lekòl, ou kontinye pèsevere sou sa w vle ye ou menm. Paske avan ou nan yon relasyon, ou menm ou se yon moun. Avan ou te nan yon relasyon, kisa w te vle ou menm? Se relasyon an k ap gide w oubyen ou gen yon vi pèsonèl? Donk se klè. Donk se la rezon pou lakèl, donk pafwa ou konn blese moun san w pa rann kont. Paske tèt pa w li menm li pa geri. Paske kote pou ta bese lèbra, ou tounen lapaj. Alò fò n ka fè diferans sa yo klè, donk pou kapab gen yon pè lakay ou. Pou kapab gen sa ki rele lapè avèk tèt pa w. Donk dekwa pou lè w rantre nan vi yon lòt moun, oubyen kèlkeswa moun ki nan anviwònman w pa deranje atravè ou menm. Paske menm jan w tande ou kapab di vi w se vi w, alò vi w li apatyen avèk lòt moun tou ki bò kote w, alò moun w ap viv, relasyon w genyen avèk swadizan kopin, oubyen sa yo rele an kreyòl mennaj ou, madanm ou, kèlkeswa la où vous êtes, kèlkeswa sa l ye. Paske lavi w vrèman li pa pou ou sèlman, ou viv avèk moun ladan l. Alò, sof si se zanj ou ye sou latè, pa gen moun ki konn sa. Ou konprann? E reyèlman. Alò, m pa kwè pa gen zanj k ap gade m la. Tout zanj se nan syèl yo ye. Reyèlman. Zanj lan, e pa menm bagay avèk moun. Si w gen san nan venn ou, w ap respire, kè w ap bat menm jan avè m. Donk, reyèlman, nou poko zanj. Ou gen pou zanj vrèman. Ou konprann? Donk, men yo poko kounye a. Klè. Donk, m ta swete nou klè sou diferans sa yo. Alò, m bay de egzanp, m ta swete egzanp sa yo ede nou. Byeneme, ankò yon fwa, mwen te kontan. E m ap pwofite lanse yon benediksyon ki soti anwo nan lavi w, nan mwa septanm sa a. Donk, se premyè videyo ke mwen choute pou mwa septanm sa a. Alò, m ap mande Bondye gras avèk onksyon pou kapab demere nan lavi w, pou kapab kenbe w pou rès ane a. Donk, pandan ane a ap ekoule, epi se pou gras Bondye ap plen w an abondans pou kapab rantre nan nouvèl ane a. Donk, Bondye beni w, Bondye ranpli w, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Alò, sijè nou pou videyo sa a, se te la différence entre tourner la page et baisser les bras. Donk, Bondye beni w. Pataje videyo a. Glwa a Jezi.